Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Créole de l'année. Pa gen 2. Pa gen 3, pa gen 4. Magic Touch. Zoe. Tout moun kanpe la. Les Paul Verte! Les Paul Verte! Les Paul! Zoe, Zoe, Zoe! Zoe! Men nan bouda w. Men nan bouda w. Ah, anba! Anba! Non, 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 non. Non, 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 non. Nou pa fè bagay konsa. Don't do that, bro. Nou twò pwofesyonèl. Nou fè twòp kòb. Nou pa fè sa. Bagay just come n ap fè la. N ap bay tout moun respè, man. Monchè, fò n ap bay respè, baby. Kraze peyi w se tankou pran frè pou kale manman w. Ayiti, eskize m si m pran plim pou m pale nan non w. Men m pran mikwo. Pa panike, pa panike. Kilè yo fè sa? Pandan w ap kriye paske w pa gen tenis, lòt la ap kriye paske l pa gen pye. Pandan w ap kriye paske w pa gen linèt, avèk menm ap kriye paske l pa gen je. Gen sa k ap kriye paske. Kilè l fè sa? E chon tan is moman, pou mwen tout moun nan, ankò vle pase moman, pou konnen ti moun nan, respè ti moun. You can't post it on this. The winner, and the winner. Rap kreyòl la anpil. Rap kreyòl la anpil. The winner. The winner. Fantom, Izolan, Trouble Boy, Mechans-T, Phase One, Yes, sir. Non, non, sa. Who is the winner? Who is the winner? Gen bagay. And the winner is Zoe, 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 Zoe. Konsyans, Penitansye. Les one, ti applaudissements, s'il vous plaît. Mwen menm, sipòtè Izolan, toujou a laparèy. Les one a staff li, se Mèt Florentin. Se Mèt Florentin k ap remèt Les One gran pri sa, Rap Kreyòl 2019. Aplodisman, aplodisman pou atis la. An jeneral, depi ane, lè nou reveye, n ap prezante w sa kòm rap de l'année. Yeah. Nou kòmanse pran yo. Mezanmi, kòman nou ye? Mezanmi, kòman nou ye? Atis la pa konn pale anglè, atis la pale kreyòl, paske l fè revandikasyon depi Toujou fè revandikasyon kreyòl. Ou konprann? So, m ap di yon gran bravo, yon gwo kout ochan pou òganizasyon sa ki te pran inisyativ, ou konprann, pou onore tout atis ayisyen yo. Yon gran bravo. E m ta renmen nou bat yon gran aplodisman paske m wè la e kankou nou vini nan antèman, sof ke kriye nou p ap kriye. Ou konprann? E lè gen show Roots BET, m wè jan moun yo ap fè anpil bri. So si vrèman gen misye ayisyen, m ta renmen fè nou santi chalè a a tout atis ayisyen yo pou yo kontinye travay la. Mèsi bèl Kèkiston. Hey, hey, m ap jis di yon sèl bagay. Si w kwè nan Bondye, met men w anlè. Di Bondye mèsi. Gade, yon atis, pi gwo atis Ayiti, lòt ane l ap pi gwo atis nan lemonn. Epi, bal, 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 pi gwo atis nan lemonn. Epi gade, dènye bagay m ap di a, komisyonè a, bèl fanm avèk rad ble a, m ap di yon lòt bagay, I want to thank people that came, paske bagay la pa Ayiti, gen yon bann moun la. Epi lòt ane, n ap bay 100 000 dola pou nou ka pwomote l sou lòt vil la. M ap bay 100 000 dola, e sou fè zo, wi. Mèsi, mèsi. Blaze One, Blaze One. Mèsi, mes frères. Ah ouais. Piti nèg nan men trè gran nan sèvo. Vwala. Bon, bon, bon. Bon, nou wè sa k rive a. Saskia, Saskia se yon lòt etwal, yon lòt sipèsta m gen avè m la. E Saskia pral fè yon mouvman la, m ap mande nou atansyon nou. Saskia, the microphone is yours. All right, so you know wherever he goes, he makes noise, he waves the flag, he represent. Where all my Haitian people at? Make some noise. Are you guys proud? Where all my Haitian people at? Make some noise. That's what I'm talking about. Haitian French, baby. Vinny. Let's believe it. All right, so from one fellow Haitian to another, I would like to present this certificate of appreciation to Haitian Fresh in appreciation for outstanding dedication and service presented on the 18th day of January 2020 on behalf of the city of Miramar. Make some noise for Haitian Fresh. Mèsi. Di Zoe, di Zoe. Zoe. Hey, m ap di yon bagay byen serye. M bezwen di mèsi Bondye anvan, mèsi Tonia Revolis, mèsi tout Ayisyen ki nan peyi sa, paske m konnen yon bann nan nou, y'all blessed. A lot of y'all, y'all blessed. Nou gen limyè lakay nou. Ou konprann, n ap manje byen. Ou konprann? So, yon sèl bagay m te bezwen di, gen yon bann moun ki bezwen, ki toujou ap di yo bezwen chanje Ayiti. E pa Ayiti, ki DJ ki la? Gade, w ap pale de bagay serye sa DJ. Gade, gade, m gen anpil tan, m al nan VMAs, m al nan BET Awards, m al nan tout gwo bagay, m jwe nan pwogram sa yo, m pi kontan nan pwogram sa, sa la. Ou konprann? Epi ane sa, yo di y ap ban m yon award, m pa sipoze di sa, but m ap di, m pa don't care. But sa, m gen award ayisyen m nan anvan. Epi gade, moun t ap mande kesyon nan red carpet yo. Ou gen atis Punch, e frè m renmen atis Punch, Manno Beats, nèg sa abiye tankou afriken, yo pa di anyen. Epi yo avèk ti bagay mwen an, Ayiti bezwen lopital, Ayiti bezwen lekòl. On sèl kesyon yo mande m, on gwo moun tankou m vin la, yo mande m de bagay sa. Epi tou, m pi bon gason san bagay sa, milyonè m ye, Zoe, men nou vivan. Yeah, yeah, yeah. Bon, m pa gen twòp bagay m renmen non. Yo, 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 that's your boy, this is the best lyrical. Ok, mwen pase envite nou al abone a chanèl YouTube Pam TV an, ki se Promo All Music Haiti TV, pou nou abone, pou nou ka jwenn tout nouvote k ap soti nan mizik ayisyèn nan, espesyalman nouvote pa m yo. E m te pase di nou sa e m ap tou kite anprent mwen tou, paske nou konnen mwen m gen anprent mwen depi m parèt, fò m make l, epi DCD Best Lyrical. M te panche sou kote tèt mwen twòp kounya m fò panche kote kò. Mwen m tèlman sef lan geto a gen nèg ki rele m kòfrefò. Mwen son fèb, m ap eseye fè aksyon pou kofrefò. Men chak jou m ap di nou sa e fou m fou m poko fò. Al abone now. Pam TV.